Yeah, kounye a, pale fransè pa alamòd. Depi ou pa pale anglè, ou pa sou anyen. Ou konprann? Se anglè a k ap mennen kounye a. Pale fransè pa alamòd. M wè anpil Ayisyen ki still ap je suis, je suis. M pa di w pa pale fransè w non, but pale fransè pa vle di ou pral, kijan men reyisi nan lavi an. Pale fransè pa vle di, menm si w te gen yon diplòm, whatever, master degree, sa l te ye a, li pa mean anyen. Koz tout nèg k ap milyonè yo menm, nèg sa yo pa t menm, yo pase sou ban lekòl, but nèg sa yo pa t, se ti, kijan menm grade, jan anglè a di a, pi ba yo te konn ap fè. So, m pa di yon moun pa al lekòl non, but ay pale fransè a fè je suis bagay sa yo, li p ap ede Ayiti, li p ap ede w, li p ap ede manman w, li p ap ede okenn kote. Pale kreyòl la byen epi aprann pale anglè. Se anglè k ap mennen nan lemond antye kounye a.